Bonjou, bonjou tout moun YouTube mwen yo, bonjou YouTube, bonjou tout moun ki sou channel mwen kap swiv mwen, bonjou, kòman nou ye? E bon, e jodi a m vin pataje yon ti videyo avèk nou. Avan m esplike nou kòman, avan m esplike nou tout sa m pral di nou an, M ap envite nou abòne nou avèk channel YouTube mwen an e ke se nou menm ki pou voye m monte, se nou menm ki pou fè m gen kantite moun mwen vle genyen an, se nou menm ki pou fè m rive nan nivo m vle rive a. Ok, m konte sou nou anpil anpil e mwen renmen nou anpil anpil, se Nathalie Saint Preux e nenpòt moun ki gade videyo m nan pa bliye abòne l. Pa bliye abòne, pataje l avèk lòt zanmi w, envite lòt zanmi w vin swiv mwen sou channel YouTube mwen. E konsa n ap jwenn bagay ki fè nou ri, e konsa n ap jwenn bagay pou nou pran leson tou, ki gen anpil leson, ki gen anpil egzanp. E jodi a m vin pale nou kòman nou pran swen cheve natirèl. Mwen menm, mwen fè cheve natirèl. Mwen te gen cheve, mwen te gen pèmanant nan tèt mwen, mwen te koupe cheve m jis pou m te fè cheve natirèl. Mwen poko gen anpil tan depi ke m te koupe cheve m. Si n ap gade cheve m la, n ap wè cheve a se yon cheve ki pa sanble yon cheve rèd. Non, li pa rèd ditou. E ke mwen te vin fè yon lwil. Lwil sa a, mwen fè l avèk zaboka, epi mwen fè l avèk zaboka e jenjanm, m kraze jenjanm nan, m pran ji a, epi lay, epi mwen fè l avèk lay epi jenjanm, lwil kokoye, epi m graje kawòt, mwen pran ji kawòt la, epi mwen graje safran, mwen pran ji safran an. Epi mwen pran lwil oliv, epi lwil maskreti, pomad ou sèvi a, sa pral depan ou menm de pomad ou sèvi. Mwen menm kòm se a vazlin nan m sèvi, mwen mete l ladan. Epi mwen mete l bouyi. M mete zonyon tou. Lè lwil la fin bouyi, li fin tounen lwil, tout bagay yo fin tounen lwil, ou bouyi, li bouyi, epi apre sa, ou mete l frèt. Ou koule l, lè ou fin koule l, ou mete l nan yon bokal ou kwa nan po, nan nenpòt bagay, nan po oubyen, fòk li fre, ou pa ka mete l nan bagay plastik san l pa fre. Ou ka mete l nan bokal ki pa plastik tou, ou ka mete l nan sa w vle, sa w genyen. Men kounya la, chak tan pou w fè bendwil. Ou gen dwa lè w pral dòmi, ou fè bendwil la. Ou mete l nan rasin cheve a, ou mete l nan rasin cheve a jiskaske tout kò rasin cheve a fin genyen. Lè w fini, ou fè masaj, ou fè masaj, ou fè masaj, ou fè masaj. Ou wè? Ou wè lè m ap fè masaj la kòman m fè? Lè m ap fè masaj la, m souke li tou. Jiskaske m fin rive, epi apre sa m kòmanse devan ankò jiskaske m rive dèyè. Epi gen de moun tou ki pa ka pran sant lwil la, ou konprann? Ou gen dwa pral lave cheve w nan aprè midi, ou fè vin lwil la, jan m montre w la, ou trase cheve w. Lè w fin trase cheve w, ou mete lwil la nan rasin cheve a. Epi kounye a la, lè w pral dòmi, si e lè w pral dòmi ou fè l, ou gen dwa trese cheve w avèk de bout alonj, oubyen si w pa konn fè a penyen a trese alonj, ou gen dwa fè l avèk de dwèt, oubyen ou gen dwa fè l gwo bout ti kouri fè dèyè. Jan selon ou menm. Men, pou moun ki pa ka pran sant li an, jan m di a, ou fè l, si w pral lave cheve w nan aprèmidi oubyen nan maten, avan w lave cheve w, fè byen lwil la, ou mare tèt ou, kite l fè yon 30 minit ou inèdtan, apre sa w lave cheve w. E ke li p ap deranje cheve a nan anyen. Mwen menm, li pa fè cheve m rèd. Kòm m pa t gen cheve rèd tou, men mwen menm li pa fè cheve m rèd, m pa konn pou lòt moun ki gen cheve ki rèd yo. Men s on lwil ki pouse cheve rapid rapid, ki pouse cheve a rapid. Nan yon ti tan, w ap wè cheve w men longè. Mwen menm, m ka di, lè m te koupe cheve m, mwen pa t ka fè cho. Se cheve m te nan nivo sa l te ye. Lè m ap penyen, se jèl pou m mete, pou m rale l, pou m bwose l, epi pou m pase yon elastik jiskaske pou m te rale l monte. Men kounye a m ka fè chou m vle, m ka penyen kwafi m vle, m ka fè sa m vle avèk cheve m. E ke m gen pou m vini avèk nouvo, yon lòt videyo, m pral montre nou kòman pou nou ka penyen cheve nou si nou pral nan maryaj, si nou pa gen tan pou n al nan estidyo, nou pandan nou lakay nou, si nou gen yon kote nou prale, nou bezwen penyen tèt nou bèl, m gen pou m vini pou m montre nou kòman nou ka penyen cheve nou byen rapid e ke nou pa bezwen al kouri al nan estidyo chita bay pèdi tan nan tèt nou. E m pa t vle fè videyo a twò long, se la m te vle rive avè nou maten an. Mwen se Nathalie, mwen renmen nou anpil, men m toujou di nou pa bliye abòne nou. M konte sou nou, m konte sou nou, m konte sou nou. M konnen avan ane 2018 la fini, nan m ap gen 1000 moun sou chanèl mwen k ap swiv mwen. Malgre kounye a m poko gen anpil moun, men m konte sou nou, pa bliye abòne nou, pa bliye pataje, pa bliye envite zanmi w vin gade chanèl mwen, vin swiv mwen. E ke m konte sou nou zanmi m yo, tout fi, fi kòm gason, m konte sou nou, m renmen nou anpil, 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 anpil. M te di m p ap fè yon videyo ki twò long, e ke m envite nou. E ke nou gen, nou ka gade videyo m lage avan yo, n ap jwenn des egzanp, n ap swiv e n ap gade, epi gen verite. Konsa tou, w ap wè gen moun ki, m konnen nan bay yo, m konn kòm, mwen bay yo deja. Ou ka jwenn gen moun ki renmen l, e konsa gen moun ki pa renmen l tou. M pa gen pwoblèm, m p ap fache, nou mèt kòmante, nou mèt di sa nou vle, m p ap fache, ou konprann? Se nou menm ki pou voye m monte, se nou menm ki pou fè m rive kote m vle rive a. M konte sou nou, m renmen nou anpil. M swete nou pase yon bòn jounen. Bizou.